EPX Production présente El Talk Show Magazine sur Haïti TV, chaîne 11.4 Digital, Miami, Florida. Du lundi au samedi de 4h à 5h PM Haïti, Canal Bleu, chaîne 38 Digital. Du lundi au dimanche de 6h à 7h PM. This is it, El Talk Show Magazine. Pour vous apporter le bonheur auditif chez vous, avec des rubriques différentes. Les femmes d'abord, Koze mande chèz, Kisa lajenès bezwen, Cuisine c'est richesse, HPP mini-série, Belle Talk Show Magazine avec Sony Belle en Forme, Aubry Blague, Régine Bastien. Pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. Un plaisir pour moi de vous retrouver au bout des ondes, BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne, et plusieurs autres chaînes partenaires. Kanpe avèk mwen toujou nan BPX TV Réseau. Nou retwouve nou ansanm sur même point d'égalité et à travers le monde entier. BPX TV Réseau, kisa li ye? Chèn televizyon ke mwen menm mwen gen pou nou, k ap fè travay pèp la, k ap mete nou tout sou pedestal ke nou ta renmen rive a avèk chèn de televizyon ke nou genyen, ki le BPX TV Réseau. Men note byen ke m gen plizyè lòt chèn patnè ki akonpaye m, pa egzanp Haiti TV, ki nan lakou Miami, Florida, mwen genyen Télé Indépendance ki akonpaye m nan lakou Miami, Florida, mwen genyen ankò Haïti en Direct ki akonpaye m atravè le monde entier ki nan lakou New York City, e mwen genyen ankò Canal Bleu ki akonpaye m ki nan lakou Pòtoprens, peyi Dayiti. E tan dòt chanèl ankò ki retwouve nou, nou sou Roku, nou sou YouTube, nou sou Facebook, e tout platfòm ki gen enpòtans yo ke m avèk yo pèsonèlman. Epi m genyen website nou ki www.bpxtvradio.com. Ebyen, sè dènye tan, anpil moun ap pale de chèn de televizyon sa ki rele BPX TV Réseau, ki se l'espoir de la culture haïtienne, avec votre serviteur Sony Belleforme. L'homme de toujours, chaque jour, tous les jours avec vous, dans les différents endroits, dans les différentes plateformes ke nou retwouve mwen. Ebyen, anpil konfrè ta toujou renmen pale avèk mwen pou mande m kote m sòti, kote m pase, pou m rive avèk chèn de televizyon sa, san m pa menm fè yon pakèt bwi avèk. Jiskaprezan, m poko janm pwomote televizyon an, fè kwakseswa. Se bati m ap bati l toujou. Ebyen, jodi a, nan rankont ke m pral genyen an, se avèk madam Beth Jeanty, se yon sister ke mwen menm pèsonèlman gen anpil estim pou li. E Nènè Jeudi te di m kareman, Sony, e Elizabeth, se moun sa yo menm nou bezwen bò kote nou. Li di Nènè, m te twouve ke mwen menm pèsonèlman, m vle travay avè l, m ta renmen travay avè l, m ta renmen bò kote l tou. Elizabeth Jeanty se yon dam ki sòti nan lakou peyi Dayiti, ki ale Santo Domingo, ki antre Ozetazini, ki fè de plizyè de etid enpòtan ke nou menm pèsonèlman bezwen nan sosyete a. Ebyen, jodi a, se avè l m pral fè sirfas konsènan de aktivite ki kòmanse pase deja, ki kòmanse fèt depi lane dènyè nan Savannah, Georgia. Mwen menm pèsonèlman te fete a patisipe avèk yo nan de aktivite ki enpòtan pou nou lè Ayisyen. Ebyen, pwen pa pwen, minit pa minit, nou pral fè wout la ansanm avèk yo pou nou rive jis Atlanta e Savannah, Georgia, e pou nou retounen ankò fè yon pakèt bèl vire won ansanm avèk yo. M gen pou m fè yon emisyon 2 zè de tan ansanm avèk li, premyè edisyon an, dezyèm, premyè tranch lan e dezyèm tranch lan, chak inè de tan. M gen enpresyon ke n ap fè 2 jou, nou pral viv de emisyon sa yo ke m ap pote pou nou an. Non pa m se Jean Sony Zulerion, votre ambassadeur de la culture haïtienne. Reste branché, pa dekonekte paske m gen zen pou nou. Enjoy! Ban m rele Bèl la. Bèl! Aubry! Kote w ye la a? Mwen nan studio! E ou menm, kote w ye la a? M nan Sherlyn Bloom! Ou pral shopping, ou pa mennen m? Bèl vye vwa! M ap vini. Waw! Waw! Piyay, piyay. Piyay. Beautiful. Piyay. Blan di piyay nan Sherlyn Bloom! Tout sa m pa t pran avan yo, m ap pran tout jodi a. Ser! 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 Nan Sherlyn Bloom. Bèl la. Aubry. Èske w sonje kondisyon yo nan Sherlyn Bloom? Trè byen, mon frè. Twa kostim, twa chemiz, twa kravat, twa pè chosèt. twa mouchwa pòch pou sèlman 373 dola. Nan Shelly Bloom! Ou konn sa m vle di w. Wi, bon kleren se kann ki fè l. Hey, mon konpè, mwen gen news pou ou. Gen yon bweson ki fenk parèt sou mache a ki rele Kaki. Se yon bweson, lè w ap bwè l, se kòmsi w t ap desann yon bon kleren 22 Lewogàn osnon yon bon kleren 22 Sen Michèl de Latalay. Se yon bweson transparan ki vin nan yon boutèy kristal ki gen yon etikèt nwa ak lò ki make Kaki. Li vin nan yon gwo boutèy tankou boutèy wonm ak yon ti boutèy ki rele ti plat. Si w vle pran yon bon plezi pou fè w sonje Ayiti, mande yon boutèy Kaki. Mande Kaki nan tout liquor store. Si yo pa ta genyen l, fè yo rele 305 890 37 95. Pa bliye 305 890 37 95 pou ka jwenn li. Pale tout zanmi w de li. 50% alcohol by volume. Produced and bottled by Kaki Liquor LLC, Jacksonville, Florida. Bon kleren papa, se bwè kaki papa. Ayayay, respekte vè. We love PBX TV Roseau. Talk Show Magazine. Enjoy! Bonswa, bonjou tout moun. Non m se Elizabeth Jeanty, Executive Directrice de Haitian American Historical Society. Jodi a nou la nan Savannah, Georgia, nan moniman ki reprezante les chasseurs de Saint-Domingue la nan Etazini. Guess what? Jodi a n ap envite w pou vini, pou kapab selebre ansanm avè nou anivèsè moniman sa la ki reprezante nou, la diaspora haïtienne. Ayiti malad, men l pap mouri. Se la pou nou vini, pou nou pase yon bon moman avèk fanmi nou, pou nou vin aprann de listwa, pou n aprann konnen kisa ke nou menm nou fè kòm ansan, kisa zansèt nou yo fè. Nan menm tan tou, n ap tou pran moman pou nou kapab selebre mesye, pou nou bay onè a mesye Daniel Fils-Aimé, youn nan fondatè Haitian American Historical Society. So, n ap envite w pou w kapab vini la nan Savannah ansanm avè nou, oktòb, pou vin pase yon wikenn avèk zanmi w, fanmi w, aprann de listwa e pou fè yon pakèt lòt bagay ke w kapab fè avèk tout moun sa yo. Pa bliye rele nou nan 305 370 90 04, 305 205 74 44 pou w kapab jwenn plis enfòmasyon. Pa bliye, imajine w, nou nan youn nan pi gran square yo ki nan Savannah, ki se sèl gwoup ki reprezante yon ekip blak ki te ede Etazini. Epi nou anfas premye Baptist Church, African Baptist Church. Epi nan menm tan tou, se yon kote ki vini kòm yon detant pou yon ekip moun nwa ki renmen vin chita la, vin pran van. So, sa vle di ke, pa bliye, moniman la, li reprezante nou tout nan dyaspora, tout sa zansèt nou yo te fè. So, rele nou nan 305 370 90 04, ou gen dwa ale sou website la, iamhaitianamerican.org, haitianhistory.org, 305 370 90 04, 305 370 90 04, 305 205 74 44. Mèsi, Elizabeth Gentil avè w, The Haitian American Historical Society. De retour avec vous, mes chers amis, sur Belle Talk Show Magazine avec la belle Elisabeth Gentil. Èske w janti vrèman? M panse sa, wi. Oh, l panse sa. Men l poko konnen se panse l panse l janti. M panse sa. Elisabeth, se yon plezi pou mwen jodi a la pou m al fè yon ti chita pale avèk ou paske m te bezwen sa kèk tan pou m chita fè yon ti pale avè w pou m konn ki moun ou ye, kote w sòti, depi kilè w nan HMI la, depi kilè w nan zafè entertainment, depi kilè w nan zafè biznis, nan zafè kiltirèl nan peyi a e osi ke a Santo Domingo. Paske m konnen ke ou se yon moun ki sòti Santo Domingo, ki fè pa mal dèzetid nan Santo Domingo, epi ou vin pa bò isit ankò pou w kontinye etid ou. Ou pa t pale m de tou e de ryen. Elizabeth, m se Sony Bèl Anfòm, ou menm se Elizabeth Jeanty, vrèman. Yes. Bon, bonswa ankò, epi mèsi pou envitasyon an, Sony. Se yon plezi pou m la. M ap salye tout moun k ap gade nou la nan BPX. Listen, se nan televizyon sa pou nou ye, pou nou jwenn enfòmasyon. Toujou ap swiv ou, so. Mèsi. E mèsi pou envitasyon an ankò. Envitasyon an pou kisa l ye? Se paske gen anpil zanmi k ap nwi m sou zafè Atlanta e Savannah, Georgia, Savannah, Georgia toutan. Lane dènyè, ou te envite mwen menm m t ale. Men m tèlman fè pawòl anpil, fè dyòlè enteresan, m pale Savannah Georgia, m te al sesi, m te al sela. E pa la swit, gen anpil zanmi ki enterese avèk li. M di, en en, si moun ap enterese mande m, èske ap gen Savannah Georgia ane sa a? Pou ki rezon m pa fè d'une pierre deux coups, pou m pale avèk ou, ou menm pèsonèlman, ki nan aktivite yo, ki an chaj de tout et de rien nan aktivite sa, paske Daniel Fils-Aimé te toujou ap envite mwen menm pèsonèlman, e a chak fwa li vin ann Ayiti, se moun ki te toujou e kwè nan mwen menm avèk Aubry, yon moun ki te konnen, ki te envesti nan mwen tou, fò m di w sa, ki te konn ban nou anpil kòb mwen menm ak Aubry, nenpòt sa n ap fè pou li, sitou pou Miami Mini Boss. Li te toujou se nou k ap fè pwomosyon pou Miami Mini Boss. E si m pa twonpe m, se youn nan moun ki te konn te mande l pou l te mete commercial sou Miami Mini Boss nan afè nopin. Yeah! Nan afè nopin, se youn nan moun ki te enterese l te fè aktivite sa yo. Men kanmenm, de regrete memwa Daniel Fils-Aimé, misye ale vers l'au-delà, travèse deja. Men, èv li yo toujou rete briye nan kè nou menm pèp ayisyen. Èske ou ka pale mwen kòman aktivite yo ye jiskaprezan sou le non de Daniel Fils-Aimé, èske l toujou ap reyone toujou? Of course! Bon, mesye Daniel Fils-Aimé se youn nan moun ke nou toujou kenbe, nou toujou mansyone, e se youn nan bagay ke mwen toujou di ke nou p ap janm sispann lonmen non mesye sa, paske li fè anpil efò. Li fè, li batay anpil pou moniman sa ke nou genyen kounye a Savannah. E malerezman, anpil fwa se lè moun nan mouri ke nou vrèman ba l flè, men nou pa ba yo l lè yo la ansanm avè nou. Men mwen panse ke se youn nan moun nan dyaspora ke nou ta kontinye san kanpe pou n ap onore l, paske li fè de seri de bagay ke, trust me, gen moun ki la dèzane yo pa janm kapab rive a nivo ke mesye Daniel te rive an. So pou mwen menm se yon onè li ye pou m kontinye avèk legacy sa ke li kite an e ki se youn nan bagay ke mwen toujou renmen tou. Legacy. Legacy se yon bagay lè w pa la, moun kontinye ap pale de ou. Menm kwè tou dènyèman nou t ap pale de lè moun nan fè mal, se lè sa yo pale de li. Egzakteman, che nou, che nou, che nou. Egzakteman. Men lè ke yo kite yon, lè ke w ap travay ou kite yon legacy, ou pa kite l pou sèlman pou ou, ou kite l pou pitit ou, pou pitit pitit ou, e pou lòt moun, pou lòt jenerasyon, pou yo kontinye a sa tankou yon moniman, moniman sa ke nou genyen Savannah a, I mean, come on. Fò w kontinye bay moun sa onè a, paske li fè efò, li travay pou li. So, se nan sa ke mwen panse ke nan yon kominote, jan ke Ayisyen ki vini, ke se Etazini, Kanada, nan lemond lan, m panse ke se mantalite sa nou ta dwe genyen. Lè nou vini yon kote, nou travay, fè efò epi kite legacy pou moun ka kontinye lonmen non. Ant vil Senmak avèk Okap, moniman sa prale la. Nou pa bat bravo? Nou pa bat bravo? Moniman sa pral deplase, li prale, nou pa fè moniman. Nou gen tout bagay yo. Nou pral mete moniman sa. Poko konnen si se Senmak, paske se Senmak nèg yo te asanble pou yo t al Okap. Pou yo te vin isi a. Donk, e vil Savannah genyen yon sister relationship avèk vil Senmak. An 2003, n ale Senmak, mennen city manager a, mennen 14 eli ofisyèl isi a, n ale Senmak. Yo rive Senmak. Malerezman, bagay yo pa byen pase avèk majistra k te la a. Men vil Savannah fè vil Senmak kado 3 kamyon fatra pou ranmase fatra. Li ba yo yon backhoe, li ba yo 2 konpitè, 3 pikòp. E vil Senmak, vil isit Savannah di e ke chak 6 mwa l ap fè vil Senmak kado yon traktè avèk kamyon fatra, avèk pikòp, eksetera. Kite legacy pou moun ka kontinye lonmen non nou, se sa ke madam Elisabeth Gentil pote pou mwen jodi a la, paske l ap pale de Daniel Fils-Aimé. Daniel Fils-Aimé se yon ayisyen natif natal ki sòti nan, ki peyi ankò Daniel te sòti li menm? Akayè. Akayè. Tou prè Pòtoprens. Men se yon nèg ki vini isi, li fè anpil enpak. Li fè anpil enpak nan sosyete pa nou an. Li kreye Miami Mini Bus, li kreye, li te chèche fè konesans avèk Atleta Savannah, Georgia. E pa bliye, Miami Mini Bus se premye biznis transpòtasyon. Ki genyen nan Miami. Ki fèt nan Miami. Ok, a Boston. Pou a yon kominote espesyal ke se te Ayisyen. Sèlman. Men pa desèvi Ayisyen sèlman. Pa sèlman Ayisyen, men se Ayisyen ki fè l. Wi. Men kanmenm, li rete jiska prezan yon èv tranji. E pou nou menm nan kominote ayisyèn nan, Miami Minibus, e lè l te kòmanse, l te kòmanse a 75 santim. Ou te okouran de sa? Yes. 75 santim li te kòmanse. Paske m te ladan li, mwen menm tou, Aubry, nou te konn ap kouri dèyè li. Li vin monte a 1 dola, soti 1 dola, li vin a 1 dola 25. Bon, ou konnen enflasyon. Enflasyon an. M pa konn konbyen li ye kounye a la, si l nan 50, si l nan 2 dola. Men, sa nou pral pale la jodi a la, se de Savannah, Georgia. Yes. Kisa ke nou prepare ane sa a ankò, m pa bezwen fè long story, gen anpil moun ki okouran de li, paske imaj la pral pale de sa nou fè deja, de ki aktivite ki te fèt ane dènyè yo. Kisa nou prepare ane sa a pou Savannah, Georgia? Bon, ane sa a, kòm toujou, nou pral onore de moun ki sipòte òganizasyon an, e nan menm tan tou, nou pral fè on, tankou nou toujou fè l, on tour, ke nou gen BPS, BPX ki ap akonpaye nou. Men fwa sa a, n ap fè l konplè, epi n ap soti de Miami, as usual, of course, depi Miami, n ap monte, nou prale, n ap vizite Saint Augustine. Rete la, rete la. Saint Augustine nan, se menm aktivite ayisyèn nan ye toujou? Yes, Saint Augustine. Li gen listwa d'Ayisyen ladan l tou. Yes, premye jeneral ayisyen e nwa ki te patisipe, ki te an chaj yon fò. Se la e Fò Saint Augustine. Yes. Biassou te ye li menm. Jeneral Biassou. Jeneral Biassou. Ok, kisa nou pral fè ladan li menm? So nou pral vizite espas lan, kote ke li te rete an. Epi apre sa, nou gen pou nou pase Fort Matanzas. Fort Matanzas, se lè nou rive, n ap pran ti boat, n ap janbe dlo an, epi n ap antre nan fò a, nou pral rekonèt, wè kijan istwa yo, mèb yo, still gen mèb, tout bagay jan yo te ye an. So nou pral pran yon feeling pou wè kijan istwa te ye. M te wè l, m te wè li, tout imaj sa yo, tout m pral fè yo viv de kote sa yo l ap pale nou la. Men, Elizabeth, yon aktivite konsa, òganizasyon k ap pale avèk moun sa yo la, kijan w rekrite de moun ki pou al ladan l, paske mwen menm se yon apèl ki fèt a mwen menm, pou BPX Super Tour, pou m ka òganize yon tou, òganize avèk yo. Men e lòt moun ki prale yo, kòman n ap rekipere moun sa yo? Bon, mwen panse ke youn nan bagay ki trè enpòtan ke n ap fè kounye a, se sa. E mesaj, voye enfòmasyon an sou medya, share li. E nou menm kounye a k ap gade nou, kèlkeswa kote w ye lan, share li ansanm avèk yon fanmi w. Fè yo konnen ke nou gen yon bèl moniman ki nan Savannah, Georgia. Moniman sa reprezante Les Chasseurs de Saint-Domingue, e yon gwoup gason nwa ki te vini isit ede Etazini genyen pwòp gè revolisyonè pa li. Ayiti pa t anko genyen gè revolisyonè. So, imajine w yon istwa konsa, li bèl pou w vini, pou w vini avèk fanmi w, avèk madanm ou, pitit ou, zanmi w, envite yo, fè yo konnen ke listen, gon bèl moniman, nou gon bèl event ke n ap fè, nou pa t anko fini, ke lè nou soti Fort Matanzas, n ap tou, nou prale Savannah, otan Savannah, nou genyen nan vandredi n ap gen yon meeting, meet and greet, paske n ap deplase vandredi. Nan samdi bonè, n ap gen seremoni an nan moniman, epi apre sa, nou gon bèl seremoni ke nou pral fè nan otèl lan, kote ke se la ke nou bay awards, nou fè prezantasyon, se pa epi anpil tou. Moun yo ki la, ki ap ansanm avè nou, n ap genyen chans pou nou kapab tou vizite espas kote moniman ye an. N ap gen opòtinite pou nou kapab vizite Savannah. I mean, se yon konplè, se yon weekend konplè. Ou pral aprann de istwa, ou pral enjoy avèk fanmi w, epi nan menm tan tou, ou pral wè, like, yon lòt anbyans totalman diferan. E menm si w abitye ale deja, ou pral jwenn yon lòt bagay nouvo ke w pral wè kounye a ke w pa t wè la dènyè fwa. Definitivman, o nivo kiltirèl, m ap akonpaye yo. O nivo touristik, mwen menm m ap akonpaye yo. Mwen menm, responsablite pa mwen, se fè BPX Super Tour, e ki pral fè eksplwa e de touristik la avèk yo, epi kiltirèlman. Answit, n ap gen Erol Josué, k ap soti nan lakou lakay peyi Dayiti, k ap vin retwouve nou Ozetazini avèk twoup de dans li. E n ap genyen ankò Mario Willem Hay, k ap bò isi avèk nou. E n ap genyen ankò Nancy Celéger, twoup de dans folklorik k ap sòti depi lakou Miami, ki pral retwouve nou lòt bò a. E answit, n ap genyen avèk nou ankò Portia. Portia R&B. Aprè, li pral chante R&B, ki chante an atòn nan trè byen pou nou. Yes. M konnen ke li pral chante ni atòn ayisyèn nan, ni atòn amerikèn nan. E im nasyonal nou, se yon bagay ki koute nou chè, ki koute nou anpil, anpil, gen anpil enpòtans pou nou. Ni im nasyonal ayisyèn nan, ni im nasyonal Etazini an. Portia pral chante l pou nou lòt bò a. Se yon bagay k ap fè anpil enpak sou menm Ayisyen yo, menm etranje yo k ap ansanm avèk nou an. Se pou sèt rezon n ap envite tout Ayisyen ki ka patisipe nan 2 telefòn sa yo. Pa mwen, mwen menm, se 786 642 35 35 e nimewo pa ou? 305 370 90 04. M pral kite nou fè yon ti moman de curiosité dan sa k te fèt lane dènyè. Imaj sa yo ap trè bon pou nou, l ap motive nou pou nou wè si nou ka patisipe avèk nou. Note byen ke n ap gen 2 pati nan emisyon an k ap fèt avèk nou. M ap fè yon premyè inè de tan avèk nou, n ap gen yon dezyèm inè de tan. Chak jou, n ap gen yon cho diferan k ap prezante avèk nou, mwen menm e Atlèt Elizabeth k ap prezante nou cho a jodi sila. Reste branche, pa dekonekte, BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne. Enjoy! Nèg yo gen mizik ou pa gen mizik. Ou pa ban anyen kòm mizik. Se pa nan anyen. Bèl podium sa, nou an dirèk la, n ap monte Savannah e nou fè yon kanpe la Jacksonville, wè pou n konprann montre piblik la, montre moun yo, piblik la. Sa se PBS Rezo TV. La fanmi, nou la an dirèk, sa se tout bèl ayisyèn yo. Nou pral Savannah. PBX, PBX. N ap monte e viv, viv, viv Ayiti. Viv Ayiti. Viv Ayiti, à tout jamais unis. Yeah, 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 yeah. Pistach kale, tou griye, tou griye. Elizabeth, sa sa di pou ou kanmenm vwayaj sa ke n ap fè la, yon tou byen òganize depi 4 è di maten, nou take off pou lakou Miami, nou prale Savannah. Aktyèlman kote nou ye la? Bonswa tout moun, Elizabeth Gentil ki ansanm avè nou jodi a. Nou, as a matter of fact, nou nan Jacksonville. Nou fè yon ti kanpe pou gaz, pou lòt bagay ou konnen ki nesesè lè w nan wout ki long konsa. So, nou prale Savannah, kan nou te gentan envite tout moun pou nou te vin pase yon bon moman ansanm avè nou pou wikenn nan, pou nou onore les chasseurs de Saint-Domingue e Mesye Daniel Fils-Aimé tou, ke n ap onore. Nou genyen yon kantite de omwen de 50 a 70 moun ke n ap tann, ki pral ansanm avè nou nan event sa. Of course, kounye a nou gen 2, two vans avèk moun k ap monte sot Miami. Kote ke lè n ap tounen, lè nou rive Savannah, n ap jwenn tout lòt moun yo. E nou gen diferan moun k ap patisipe ansanm avè nou, ki trè trè enpòtan nan kominote an, e sitou nan gouvènman Ayiti an tou k ap la, minis touris, minis MAV, nou genyen anbasadè Edmond, Odmond, m pa vle, m panse ke m di non an mal, eskize m, Boshi, ap la ansanm avè nou tou. Epi nou gen majistra Savannah tou ki ap la ansanm avè nou. So it's gonna be a very nice event ki ap fèt demen si Dye ve. Epi tou gen lòt ti bagay tou k ap pase. Men sa se si ke nou tout ap gen eksperyans lan. Menm si w pa la, mwen kòm kamera la ansanm avè nou, nou gen BPX ansanm avè nou 24 sou 24 la. So nou pral jwenn tout enfòmasyon. Sa se Gous k ap fè dezòd. So, mwen envite nou depi kounye a pou next year pou ka vini pou pase yon bon ti tan. Elizabeth Jeanty, thank you. Li pale twòp, li vle yon ti manje. Gous, kouman eksperyans lan ye pou ou menm, se youn nan driver yo tou, ki mennen ap fè aktivite yo, k ap kondwi nou, epi anbyans, èske anbyans nan bis pa nou an se menm jan ak anbyans nan bis pa yo a li ye? Pa gen parèy menm. Kòman w twouve anbyans lan avèk nou an? Lè n pa nan skacha, n nan tabou konbo, lè n pa nan tabou konbo, nou nan sistèm. Sètadi, e plezi n ap pran la nèt. Ou ka konstate se ke m sot ap pran ti spò paske m ap manje, yon ti jan sye la. Epi, Savana tèt dwat. Rezilta sa di pou ou, ou tounen nan lakou Savana pou BPX TV Rezo, etan moun ki reskonsab seksyon kiltirèl pou nou nan BPX. Sa sa di pou ou, ou pral fè yon ekspòtasyon de lwazi pou mennen moun nan toune nan lakou Jòjya, nan lakou lòt kote w ap bezwen ale avèk yo. Mèsi Sony e mèsi e bonswa tout moun. Tankou w di lan deja, Savannah se yon pwen ki istorik ki trè enpòtan pou nou menm antanke pèp ayisyen. Ou pa ka ayisyen ou pa konn istwa Savannah. E lè Etazini t ap batay pou yo te kapab gen libète lakay yo, nou se yonn nan peyi ki te sipòte yo. E nou sonje istwa lè 300 Swis. Nenpòt timoun ki gen ti bout istwa Dayiti a toujou k ap etidye l, oubyen moun ki nan laj mwen oubyen ki pi gran tou, yo konnen istwa sa. Donk 300 Swis yo se 300 sòlda ayisyen ki te peri nan Savana, pami tout lòt yo ki te peri yo. San zansèt nou awoze, san zansèt nou tounen angrè pou te ede Amerika libere pou l vin peyi li vini jodi a. Donk nou gen dwa di sòl nòmalman, sa yo rele jus soli sa, Ozetazini. E Regine, pou eksperyans sa ka pi bèl, lane pwochèn kisa w ap prepare pou yon tou parèy? Yon tou parèy, m ta renmen gen bon jan otorite ayisyen pou ki vin la a, vin mennen moun fè touris, vin mennen moun vin gade, e an menm tan tou, kounye a la pou yo wè si ka fè yon repwodiksyon de Savana, moniman Savana, mete l sou nan mi pana pou ayisyen sonje kiyès yo ye, pou blan sonje, meriken sonje kiyès nou ye tou. Mèsi anpil Regine. Pa gen pwoblèm. Di, si genyen kretyen tout tout bon vre k ap sèvi Bondye, yo fè l tounen bèt nan dezè a bon tou. Ah, yo fè l tounen bèt nan ah. Gen de fwa, lanmè a se yon gwo, kòman yo rele bèt sa, èg. Yon gwo èg yo wè ki kanpe nan bato a. Èg lan di yo, si w kapab rantre anndan bato a. Lè l di w ki vle di, lè l di si w kapab rantre anndan bato a. Èg lan tankou kanpe tankou yon gwo bèt fewòs. Si w gen malè pwoche l ap manje w. Tande. Alisinal. E se pa manti. Se pa manti. You have a financial emergency, own a car, and need a loan? The solution is here. Come at RJ Multi Services LLC to get a title loan with CredX. We keep the title, you keep driving your car. You can get a loan for up to $5,000. Call us today for more info or an appointment at 954-840-9924. Visit us at our location, located at 6104 Miramar Parkway, Miramar, Florida 33023. Welcome to Casa Chapette, a jewel box of a restaurant located in the beautiful Pembroke Pines, Florida, that serves all kinds of fine Haitian cuisine. From traditional to modern, the menu is practically epic with so many items to choose from. Some of their savory highlights are poisson, steak, and my favorite, their lambi. With so much attention to details, each plate is within itself a work of art. I will say to anyone who never been to Casa Chopette before, the service is excellent, the food is great, the atmosphere is friendly, and if you never stop by, please stop by, you won't be. Here we are at Casa Chopette, The great thing about this restaurant is that you can stop right at the bar to enjoy a fine glass of wine or a real cold Haitian beer. I mean, who doesn't like a cold Prestige? I personally recommend their house special, which is the Champette Island Punch. Delicious. Whether you live in the South Florida area or just visiting from another state or country, make Casa Champette one of your stops for great Haitian dining. For reservations or to book your private party at Casa Champette, BPX TV Rezo es la esperanza de la cultura haitiana en el mundo. BPX TV Rezo, televizyon tout planèt la. On sèl show, on sèl planèt, avèk Sony Bèl Anfòm. BPX TV Rezo, l'espoir de la culture haïtienne. Mèsi, mèsi. W ap suiv Bèl Talk Show Magazine avèk votre serviteur Sony Bèl Anfòm. Envite jodi a la, se Elizabeth Gentil. E ansanm avèk mwen ki pral pale nou de Savannah, Georgia. N ap kontinye, Elizabeth. M konnen gen anpil moun ki fèk branche ki poko konnen kisa mouvman sa ye pou nou. Kisa sa ta vle di pou ale Savannah, Georgia, pou al nan istorik, yon lye istorik, pou al panse ke nou menm lè Ayisyen nou te fè enpak avèk lè Ameriken nan domèn sa, nan zafè lagè dèzetazini. Kote ke t ap pran endepandans yo, nou te patisipe ladann tou ansanm avèk yo. Èske w ka ban nou, kiyès te vin ak ide sa yo? Fè yon ti istorisite pou mwen pou aktivite sa a. Bon, alò nou genyen, pou kòmanse òganizasyon an te kòmanse avèk Mèt Exilien, Mèt Charles, se yo de ki te istoryen nan òganizasyon an. Epi Mèt Charles ansanm avèk Mèt Exilien, avèk Mesye Daniel Fils-Aimé, yo rekonèt depi lontan. Epi nan konvèsasyon, nan epòk lan, te konn gen anpil pwoblèm, pa egzanp, nan kòmansman, nan 80 yo, 90 yo, isit, te gon diskriminasyon kont Ayisyen, y ap trete yo mal, timoun pa t ka di, pa t ka pale kreyòl. E nan lekòl, pa egzanp, Edison, se te youn nan lekòl timoun pa t ka di yo te Ayisyen, menm pale yo pa t ka pale. Kòz yo te konn fè bullying sou yo, ba yo kou, maltrete yo, tout bagay sa yo. So, sa vin kreye yon sòt de Animozite avèk Ayisyen, avèk etranje. Yes, poukisa? Epi se lè ke mesye sa yo mete tèt yo ansanm epi di, an nou fè yon, an nou mete yon bagay sou pye pou nou kapab montre ke Ayisyen genyen plis apòte pou Etazini ke negatif. E se konsa ke yo vin mete tèt yo ansanm epi yo vin mete ide yo ansanm, yo fè rechèch yo, yo mete, nou te genyen Doktè Pardo, ki te fè, ki te, se te youn nan moun ki te fè rechèch yo tou, because lè ke yo kòmanse ap pale ke Ayiti te fè pati de revolisyon an, anpil moun te di non, se pa vre, enposib. Men lè ke y al chèche l nan istwa, epi menm Lafrans, because pa bliye youn nan erè ke nou gen an Ayiti, menm istwa ayisyen an, se pa menm Ayisyen ki ekri l pou tèt pa l. Se lòt. Egzakteman. So kounye a la, yo oblije ale fè plizyè deplasman, epi yo mete tout papye sa yo. Because isit, avan pou w kapab fè de, kreye lye e espas sa yo, tankou moniman, li pran anpil tan, e fòk genyen dokiman ki demontre ke wi, li lejit, li lejitim. Lejitim. So, lè ke yo kòmanse ap fè rechèch lan, men se pati ki pi enpòtan ke m pa t ankò di w lan, se ke Mesye Daniel, se te yon moun ki te konn tout moun. Se yon moun nou li pran telefòn li, li te gen dwa rele kenenpòt moun pou ou. Li fè w, li mete w an kontak avè l. So, li t ap vini yon fwa, epi li jwenn ansanm avèk majistra Savannah nan epòk lan. Misye se te yon mesye nwa li te ye. Se te premye black nwa ki te vin majistra nan Savannah, Georgia. So, lè nan konvèsasyon pale bagay sa yo, epi li vin ap esplike l istwa lan, epi men kijan li vin deside di, oh, ou konn sa k pase, bon, nou gon espas kote ke nou ka mete yon moniman. Tann mwen la. Te m montre nou kote espas moniman an ye, m ap retounen la toutalè. Enjoy. Bonswa, bonjou tout moun. Non m se Elizabeth Gentil, Executive Directrice de Haitian American Historical Society. Jodi a nou la nan Savannah, Georgia, nan moniman ki reprezante les chasseurs de Saint-Domingue la nan Etazini. Guess what? Jodi a n ap envite w pou vini, pou kapab selebre ansanm avè nou anivèsè moniman sa la ki reprezante nou, la diaspora haïtienne. Ayiti malad, men l pap mouri. Se la pou nou vini, pou nou pase yon bon moman avèk fanmi nou, pou nou vin aprann de listwa, pou n aprann konnen kisa ke nou menm nou fè kòm ansyen, kisa zansèt nou yo fè. Nan menm tan tou, n ap tou pran moman pou nou kapab selebre mesye, pou nou bay onè a mesye Daniel Fils-Aimé, youn nan fondatè Haitian American Historical Society. So, n ap envite w pou w kapab vini la nan Savannah ansanm avè nou, oktòb, pou vin pase yon wikenn avèk zanmi w, fanmi w, aprann de listwa e pou fè yon pakèt lòt bagay ke w kapab fè avèk tout moun sa yo. Pa bliye rele nou nan 305 370 90 04, 305 205 74 44 pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Pa bliye, imajine w, nou nan youn nan pi gran square yo ki nan Savannah, ki se sèl gwoup ki reprezante yon ekip black ki te ede Etazini. Epi nou anfas premye Baptist Church, African Baptist Church. Epi nan menm tan tou, se yon kote ki vini kòm yon detant pou yon ekip moun nwa ki renmen vin chita la, vin pran van. So, sa vle di ke, pa bliye, moniman la, li reprezante nou tout nan dyaspora, tout sa zansèt nou yo te fè. So, rele nou nan 305 370 90 04, ou gen dwa ale sou website la, iamhaitianamerican.org, haitianamerican, haitianhistory.org, 305 370 90 04, 305 370 90 04, 305 205 74 44. Mèsi, Elizabeth Gentil avè w, the Haitian American Historical Society. The HAS all in one. Good morning, everyone. My name is Regine Bastien. We are watching BPX TV Réseau live on Savannah, Georgia. And I'm pleased to welcome my co-worker, Lisa, on the left, and also the mayor of the city, which is Van Johnson. How are you, Mr. Johnson? I'm doing well. How are you? I'm fine, fabulous. Thank you. My first question to you for the Haitian American community is, how does the history of Haitian involving in helping United States fit into Savannah history? Well, October 9th, 1779, freed Haitians came over to help Savannah in what was called the Siege of Savannah in our fight against British soldiers for our independence. And so that was a turning point, and that was history that we really had not really spoke much of, except for the last 14 years, talking about how Haitian and Savannah have been linked in helping us to secure our independence. Hence, we have this beautiful monument to recognize this unit of soldiers, these brave men who came over to help America secure its independence. Okay. And also, do Savannah City consecrated a page to within university to teach the children, the young generation about this, not only the monument? Well, as best as we can. I mean, obviously, the relationship with the Haitian American Society helps us to make sure that the history is there. We have really committed to making sure that the whole story is told. For years, some people knew about the history, but we didn't teach the history. So now we're trying to teach the history. And again, in a historic city like Savannah, this monument helps to tell that story. Oh, definitely. Se ke li te enpòtan pou nou make 14èm anivèsè sa a. Li te enpòtan pou nou te fè pati de seremoni sa a, paske li toujou antre nan yon kad kote dyaspora a, chak fwa l ap fè yon aktivite, e aktivite a pa yon aktivite sèlman de dyaspora a, men se yon aktivite ayisyen. E nou menm nou toujou di l, dyaspora a pa pitit deyò, dyaspora a se Ayisyen menm jan ak tout Ayisyen ki anndan lakay, e nou kwè ke chak fwa l ap fè yon aktivite, yon bagay pou ki relve imaj peyi nou, anbasad la la pou l kanpe e pou li akonpanye nou e pou li toujou ankouraje nou vann sa nou genyen de pozitif de peyi nou Ayiti. Paske twò lontan, se toujou de negatif la y ap ba nou, men yo toujou bliye ke si nou gen yon apò, si nou gen yon kontribisyon nou te pote lan fasone mond lib sa a jodi a. Paske nou te trase egzanp, nou te bay egzanp, se sa k fè li enpòtan jodi a pou nou toujou di tout Ayisyen, ke w anndan, ke w deyò, li enpòtan pou nou met tèt nou ansanm, paske se lan met tèt ansanm nou te fè gwo eksplwa sa a ki te bay, ki te kreye nasyon sa a ke nou fyè de li. Menm lè jodi a li ajenou, li gen difikilte, men l rete peyi nou. On ti respè nan fason y ap trete nou. Donk, m panse ke jodi a, nou merite plis ke sa. Epi, gon bagay m ap swiv depi lè m vin la a, nan moniman an, se eta fizik moniman an. M twouve ke moniman sa bezwen repare. M pa konn kòman n ap fè l, e jisteman, ministè kilti, se vre ke nou bay yon premye kontribisyon a evenman sa a jodi a pou l te reyalize, pou l te akeyi delegasyon, eksetera, men nou bezwen repare moniman an. M panse eta fizik moniman an pa kòrèk, li pa diy, e sesi, Nènè, fò yo ede nou. Prezidan, an nou travay ansanm sou sa, ministè kilti la pou sa. Donk pou nou ta ka. Gen yonn nan sòlda ki te woule 18 wi, ki fenn la. Vwala, donk e nou pral travay, ministè kilti pral travay avèk asosyasyon an, òganizasyon an la, pou nou gade, pou nou wè si nou te ka bay yon lòt touch a moniman an, paske m santi ke li blaze, sonje l anba pye bwa, donk li merite yon ti kout touch. Donk, mèsi anpil a solidarite sa, m wè tout Ayisyen genyen, jodi a gen anpil, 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 anpil Ayisyen m wè ki vle mete ansanm, nou fè plizyè òganizasyon, e dèfwa lè w rive de kote, mwen m te soti Pari, ou santi ke gon dekoneksyon, Ayisyen yo poko rive ka konekte youn lòt, e chak fwa nou monte de estrikti, de òganizasyon konsa, donk se prèv ke nou ka toujou solidè, nou ka kontinye solidè. E siy solidarite sa a, nou dwe kontinye voye l bay pèp ayisyen an ann Ayiti, paske se sa ki manke. Mèsi anpil, mèsi a nou tout. Mèsi Elizabeth. Pou ki rezon m te bezwen montre moun yo seremoni ke nou t ap fè sou moniman an? Se paske m te remake ke nou ba l anpil enpòtans. M wè tout gwo chabrak sa yo t ansanm avèk ou. Te gen minis de la kilti ki te sòti ann Ayiti, minis MAVE ki te sòti ann Ayiti, minis Ayisyen viv aletranje, te gen ankò konsil Savannah ki te prezan, te gen ankò Non, konsil Atlanta. Konsil Atlanta ki te prezan, konsil, anbasadè d'Ayiti Washington te prezan, mesye Bocchit te avèk nou. E tan dòt pèsonalite ankò te regwoupe ansanm avèk nou nan aktivite sila yo. Chak ki lè nou fè tout aktivite sa yo, pa egzanp? Bon, aktivite sa nou fè l chak ane. So, on fwa pa ane, nou ale Savannah, se mwa d'oktòb, se toujou dezyèm semèn mwa d'oktòb lan. Poukisa? Paske se dat sa ke ki youn nou te inogire moniman, epi tou se menm dat anivèsè Revolutionary War, endepandans, I mean, Savannah. Etazini, so se poutèt sa nou make sure ke nou fè l nan menm dat lan pou nou kapab, pou nou pa, ou konprann, like, pou nou pa fè l nan diferan tan, men se on fwa pa lane chak mwa d'octobre. Ok. Men se menm dat la nou toujou kenbe osinon nou gen diferan? Non, se toujou menm dat la, se toujou dezyèm semèn Non, men èske 7 la, 7 oktòb la toujou tonbe menm jan? Non. So, men se toujou 9 oktòb. An nou di 9 oktòb. Ok. Ke se toujou dat sa ke nou toujou selebre. Nou toujou selebre. Yes. Men, kòm nou toujou ap fè bon vwayaj lan, lefè ke n ap fè vwayaj lan, nou toujou fè l nan wikenn nan. So, se toujou dezyèm wikenn nan oktòb. Nan oktòb la. Yes. N ap swiv Bèl Talk Show Magazine avèk Elisabeth Gentil e Sony Belle Anfòm, ke n ap pale nou de Savannah, Georgia, ki genyen yon moniman ayisyen istorik pou nou lè Ayisyen. Anpil moun ta renmen pès, anpil moun al gade, al aprann konnen kisa l ye pou nou. Nou gen BPX Super Tour k ap fè deplasman an, e tout manje nou pa sou kont nou, e tout aktivite nou pa sou kont nou, n ap fè 3 jou lòt bò a. E l ap ankò mye pou n al fè yon ti moman de detant, moman istorik tou. Paske gen anpil moun ki ta renmen konnen kisa k ap fèt nan istwa sa yo. Pa egzanp, nan tout aktivite sa yo, kisa nou fè ki make prezans nou lòt bò a nan Atlanta? Savannah. Mwen panse ke sa ki make prezans nou nan Savannah, se le fè ke, imajine w se sèl moniman ki nan tout Savannah ki reprezante kilti pa nou, ki reprezante nou kòm nwa. Yes, nou gen premye legliz baptis, Black Baptist legliz church an ki tou pre an, sou bò lari an, men se youn nan moniman ki vrèman reprezante nwa a, pèp nwa lan. Ke w ameriken, ke w African American, ke w Panama black, Haitian black, Dominican black, it doesn't matter. Li reprezante w because s on gwoup nèg nwa ki te vin ede nan peyi Etazini nan epòk ke Ayisyen pa t anko genyen libète pou tèt pa yo, pa t anko gen endepandans pou tèt pa yo. So, sa, mwen panse ke li vrèman make prezans nou, men nan menm tan tou, lè ke w pran tan pou vini vin onore les chasseurs de Saint-Domingue, gwoup mesye sa yo, ou just, se zansèt ou w ap onore. Se tankou se on granpapa, pa egzanp, ti jèn gason ki nan moniman, non se Henri Christophe. Henri Christophe, Christophe. Henri Christophe. So, imajine ou gen Henri Christophe te patisipe nan gè sa. I mean, Li te tou timoun, li te trè jèn. Tou timoun, li te nan 14 an, konsa. Epi li patisipe, apre sa l tounen Ayiti, li vini premye wa ayisyen. E nan epòk se Wa Christophe. E pa bliye, Nò lan se youn nan pati Ayiti ki te gen plis richès. Ok, ok. E plis bagay ki fèt, plis nou gen plis moniman nan espas sa, nou gen yon bagay ke nou pa janm vrèman pale de li, pa egzanp, premye lekòl des-arts, se Okap li fèt, se Okap li bati, se wa Henri Christophe ki te kreye l. E depi lè an, nou vwè, moun yo kòmanse ap vwayaje, fè teyat, tout bagay sa yo antre isit. Broadway kòmanse de sa. So nou pote on, nou fon kre, nou kreye yon baz de listwa pou Èske baz sa pa gen kontinite pou nou, paraît-il? Pardon? Li pa gen kontinite ki fè nou pa prezan, aktif nan jan de bagay sa yo. Bon, rezon ke nou pa aktif, mwen panse ke se paske nou pa bay enpòtans sa pou nou bay enpòtans lan, nou pa bay enpòtans. M te remake, eskize mwen, sa w di a te vrè. Byen ke lè m t ale a, se te fèt e aktivite lòt bò a tou. M te wè anpil touris t ap vizite ples la, t ap vin poze nou kesyon, nou menm pèsonèlman. Bon, m pa sonje kisa k t ap di avèk nou, men m te wè anpil touris t ap pale avèk nou konsènan de moniman an. Èske se nou ki te fè demann pou moniman an la osinon se volontèman? Non, tankou mwen te kòmanse di w talè an, aprè konvèsasyon avèk majistra nan epòk la, mesye Daniel, epi kounye a yo vin deside, epi majistra vin chèche yon fason kote ke pou nou kapab gen square lan. Square lan, se konsa yo rele nan tout espas yo. Tout kote ki genyen yon moniman, yon espas kote ki reprezante istwa, yo rele l square. So, youn nan pi nan square ki pi enpòtan yo, se li menm. Franklin Square ki nan Savannah, right nan antre, wow, Mwen bliye non street lan, men it's right there, se nan sant istorik, historic Savannah li ye. Epi, like I said, pa gen fason pou pèdi, li menm bò premye Black Baptist Church lan. E yo te batay pou li anpil. Poukisa? Paske mwen te di w talè an, pa t gen moun ki te vrèman kwè, oh, Ayisyen fè pati de istwa sa, ki jan sa fè posib? So, lè ke yo vin fè rechèch, tout bagay sa yo, yo make sure ke yo bay tout enfòmasyon a konsil lan, aldermen yo nan epòk lan, menm kongrè tout te vin e dakò avèk desizyon an. Epi men kijan ke nou te vin genyen moniman ki te vin, nou kòmanse pwojè an depi nan 2001. Men ke avan sa, men mesye yo fè omwen 10 an ap fè kouri monte desann. De Miami, Savannah, Georgia, Washington, e kouri monte desann, mesye sa, yo fè anpil sakrifis. Anpil sakrifis. Yo fè anpil sakrifis, e se poutèt sakrifis sa ke mwen pa vle ke, mwen vle pou moun k ap tande nou kounye a, yes. Kèlkeswa moun, kèlkeswa kote w ye a, ou menm tou gon moso ladann pou tèt pa w. Because li reprezante ou menm, se istwa w. E tankou m di w mwen, nou pa bay enpòtans a sa ke pou nou bay enpòtans. Nou toujou bay enpòtans a lajan, a de seri de bagay. Men gen de seri de istwa lè w kenbe yo, lè w kenbe kilti sa, lè w kenbe, ou vin fè l tounen yon jèn, ou jwenn plis ke lajan. Ou jwenn plis ke lajan paske nou gen timoun k ap avanse, nou gen timoun k ap leve, nou gen timoun ki bezwen konnen ki moun yo ye. Gen youn nan pwoblèm ke nou gen nan kominote nou ke anpil fwa nou pa konn kiyès nou ye, ki bò nou soti. E sèl fason ke w ap konnen kiyès ou ye, kote w prale, se konnen pou konnen kote w soti. So, kijan nou kapab kenbe pase an, ranmase ti sa ke ti zansèt nou yo gentan travay pou nou an, kenbe l fò, kontinye pou nou kapab rive pi devan. Se konsa w kapab grandi, ou kapab genyen sa w bezwen genyen nan lavi. Kenbe l fò, kenbe l fò, kenbe l fò pou n kapab rive pi devan. N ap pran poz, n ap retounen a toutalè, mes chers amis, paske madam sa gen anpil bagay nan djakout li ke l ap rakonte nou jodi a, k ap bon pou nou, k ap enfòme anpil zanmi kamarad, sitou nou menm ki trè lwen, ki ta renmen vin nan lakou e Savannah, Georgia, nan du 7 au 9 oktòb ansanm avèk nou nan aktivite sa. Pa bliye mwen menm mwen di nou deja pou BPX Super Tour, 786 e 642 35 35 e ou menm? 305 370 90 04. N ap pran poz, n ap retounen a toutalè. Enjoy tout le monde. Pouvwa, pwisans, nan Leta. Oh wi, se sa sèlman k te manke nan kominote a. Ariol Music School vini avè l pou nou. Ariol Printing and T-shirt Service. Yo fè printing sou tout bagay, mayo, chapo, kepi, drapo, goblè, plak, etc. Nenpòt kantite e yo rapid. Kandida, gwoupman, djaz, ekip fanatik foutbòl, biznis ki gen anpil anplwaye. Pou semèn sa, yo gen 10 pousan off pou tout legliz ki bezwen prente mayo. Garanti 100 pousan y ap ba w yon travay pwofesyonèl. Rele Ariol Printing and T-shirt Service, 786 357 00 14. Rele yo nan 786 357 00 14. Y ap ba w sèvis la. Pouvwa! Pwisans! Pastè Lochard, bonsoir! Hey, bonsoir! Comment ça va? Oh, ça va bien, merci. Tande, mwen w vin manje la chak jou. Èske w ka ban m opinyon w sou Nat's Restaurant? Honest opinion. Ou pa bezwen pè ban m verite an paske. Yo prèske mete m deyò lakay mwen paske isi a n ap manje nèt. Depi w vin la kòmsi w tou kole, kòmsi w gon alkòl isi, kòmsi gon kòl isi a. Gade yon kote espasye konsa, byen pwòp, konprann, ou santi w alèz, ou santi se lakay ou ye. Antouka, si yo mete m deyò, m ap tou mete ti malèt mwen isi a la. Paske, epi sa pi mal la manje yo pa chè. Mwen m pa konn kòman moun sa yo fè. Oh, pi mal, donk li pi bon? Kòmsi mwen m pa konn kòman nou fè bon. Manje a bon epi li pa chè. Avè nenpòt moun ki vle manje, ou mèt degaje w vin isi a. M fini mwen menm. Bon men, bon men, men, m ale. Merci, Pastè Lochard. M pa vle yo mete m deyò lakay mwen. Men m mèt di w a demen ou vin la chak jou. Demen, bon, m ka tounen pita nan griyo a. A plus tard. Enben vwala, se kòmsa. Témoignage d'un client fidèle. Nat's Restaurant, calle Santa Teresa de Jesús, número 21, San Isidro, Santo Domingo Este. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ke w Miami, ke w New York, ke w Ayiti oubyen ke w nan Panyòl, branche BPX. Enjoy! Note byen ke n ap swiv BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne, à l'heure de Belle Talk Show Magazine, avèk envite m jodi a, se Elizabeth Jeanty, k ap rakonte mwen l'histoire de Savannah, Georgia, kote ke nou genyen les chasseurs de Saint-Domingue ki te vin ede Lèzetazini nan zafè gè yo, nan zafè istwa yo, nan zafè refè sirfas nan le mond antye. Yo pa t pou kont yo, yo te genyen nou ansanm avèk yo tou. Se pou sèt rezon yo di w ke Savannah, Ayisyen te goumen pou lendepandans e Lèzetazini ansanm avèk li. Se listwa sa ke n ap rakonte la. N ap panse, n ap pale, n ap gen fè moun yo konnen ke ki enpòtans Savannah Georgia ye pou nou, kote gen moniman, kote les chasseurs de Saint-Domingue te vin batay avèk les Haïtiens, te gen, antou, nou pral retounen la, e pou dezyèm pati emisyon an. Lè sa a m ap di nou ke kijan e batay yo te fèt, ki jan yo okouran de aktivite sa yo. N ap pran dènye poz pou premyè mitan show a, epi n ap retounen toutalè. Reste branche, pa dekonekte, mes chers amis. Bèl Talk Show Magazine. Enjoy! Dans la vie, granmoun pale fòk ou tande yo. Zòrèy pa oblije pi long pase tèt. Men, gon pwovèb ki di w, pito mize nan wout ou pote yon trè bòn nouvèl. Pandan mes 42 ans de carrière dans la radio et télédiffusion, mwen menm, Jean Sony Zulerion, sa pa t janm enterese m pou m te gen yon stasyon. Fè yon medya, se pa yon bagay ki fasil. Ebyen, pandan epòk kowonaviris la, sa vin plis enterese m pou m fè yon stasyon, m fè l pou nou. Pitit la akouche, BPX TV Réseau. BPX TV Réseau emèt pa Ayiti an dirèk atravè lemond antye. Li emèt nan tout telefòn pa yon app ke m prezante pou nou. Epi, l akonpaye pa plizyè stasyon televizyon, kit li ann Ayiti, kit li ann Ewòp, kit li ann Amerik, pou difize tout sa Sony Bèl Anfòm ap fè. Pwofitezan! BPX App TV Rezo, li enpòtan pou w aprann li, gade l, download li nan telefòn ou, epi kèlkeswa kote w ye, m ap toujou avè w. W ap enfòme plis. BPX TV Rezo, l'espoir de la culture haïtienne. BPX Production présente Belle Talk Show Magazine sur Haïti TV, chaîne 11.4 digital, Miami, Florida. Du lundi au samedi de 4h à 5h PM Haïti, Canal Bleu, chaîne 38 digital. Du lundi au dimanche de 6h à 7h PM. This is it, Belle Talk Show Magazine. Pour vous apporter le bonheur auditif chez vous, avec des rubriques différentes. Les femmes d'abord, Koze mande chèz, Kisa lajenès bezwen, Cuisine c'est richesse, HPP mini-série, Belle Talk Show Magazine avec Sony Belle en Forme, Aubry Blague, Régine Bastien. Pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne.